Pa gen okenn peyi di mond pou yon moun ap travay ak leta, yo pa menm ba w 1000 goud pa jou. Si yo te ba w 1000 goud pa jou, li t ap sòti 30 000 goud pa mwa. Yo pa menm ba w 1000 goud pa jou. E tandiske la yo peye w ankò sou chak 2 mwa, yo ba w yon mwa. Se yon bagay ki trè difisil, menm moun ki te konn vann nou kredi, moun ki gen, k ap vann pwodui premyè nesesite ki te konn vann nou kredi, pa vann nou ankò paske ou pa ka peye alè. Sa di ke kòmsi ou pou la w la, ou pa gen yon lòt aktivite, ou pa gen yon lòt bagay pou antreprann. Monchè, gen yon pwovèb ki di w pito w gen yon pye poul nan montan yon ti bwa, ou la ou la, men pa gen yon bon trètman. Menm madanm ou ap manke w dega, timoun ap manke w dega, ou oblije bouche tou nen w, ou oblije bouche zòrèy ou, fè kòmsi ou pa tande, ou oblije bouche tou nen w, fè kòmsi ou pa wè anyen. Ou ap viv selon ja jan dirijan yo vle mennen w lan, men pa gen yon bon, pa gen yon bon trètman. Èske yo peye w regilyèman? Sa vle di apre mwa sa, mwa sa, èske yo peye w? Non, pa gen sa, jamè. Pa gen sa. Sa k fè sa? Sa k fè sa, m pa konn si se, m pa konn si se nan depatman finans sa ye. Sou chak 2 mwa, yo konn ban nou yon mwa. Ok, e kisa w ap mande pou yo fè pou ou? Monchè, n ap mande yon pi meyè salè, yon pi, yon salè rezonab ke si yon moun lè w touche, ou kòb sa ka ba w manje menm 15 jou. Kòb la yo ba w la, li pa ka ba w manje 3 jou non. Li pa ka ba w manje 3 jou. Nou ka mande yon salè rezonab, yon pi bon trètman a moun k ap dirije peyi a.